Marye m fiyanse, w ap gade m, m ap gade w. Konnen w sou sa, e mwen sou sa tou. Nou pap nan di je t'aime, nou pap nan pil pwoblèm, nou pap nan ti powèm. Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze. Sitwon sansi ki ban mwen menn. Piga e nèg yo ki vin fè pawòl sou mwen la vwazen an non menn. Chet map tcheke nèg yo kanmenm la. Al nan baz pou nèg yo kanmenm. Sa k pase menn? Ou wè ti visye, ti visye li ye menn. Ou wè menn, li fin manje lakay moun yo, epi tou l ap pale moun yo mal menn. Misye visye anpil wi menn. Bon se sa misye te fè sè m nan frè. Ou konn misye visye anpil. M bon m di w misye visye mwen. M konn misye pase w. Sa w panse? Mwen grangou la frè m, manje ti bèbèt sa la. Yo, kòmsi w te konnen man. Bon misye, la, lè w pa panse la l ka parèt sou w. Li abòne nan baz la. Wi. Depi nou gen manje l gentan pran sik lan lontan. Aprè, l aprè pa ta pran se. Mwen m ap tann li tou papa. Mwen m pap ba l sik. Mwen di w a konn. Hey! Gen bagay. Sa k cho, sa k cho. Poste men. Poze. Poste dan. Wi. Deja. M wè misye ret tou souri. Ou konnen, ou konn tout tan m pa jwenn ou monchè, mwen vin fè ti souri. Yè w wè m wi men. M pa te wè monchè. Sa k genyen menm? Yo, an palan de sa, ak fè lang ou long konsa menm? Kiyès? Misye, misye. Oh, ala manje m manje, monchè. Manje w manje epi lang ou vin long. Ban m di w bagay. An palan de sa, m pa janm wè w menm non min. Non monchè, yo wè m pa pase m nan peyi, yo wè m nan penal. E la ou rive kay sè w la menm epi ou pa bèl sè w. Oh, bon, w te di l wi, monchè. Hein? Bon, w te di l. Gade, gade, ban m di w bagay. Sa vle di blòdò, e fò w oblije vin nan landjèz. Oh. Gade, gade, misye ban m di w bagay. Bagay frè ak sè m pa antre. Hein? An jwèt nou pa pawòl, lòt ou t ap di sa deja, ou visye, si w pa ka al manje lakay moun nan, ou ap di sa, ou visye anpil wi min. Ah, sa pa fè anyen menm. Pa nèg pale non bagay. Menm si manje a te gen gou grenn kenèp li te pase vre menm. Non, ki bagay ou te vle m al di sa? Fò w pa visye konsa, ou mèt bagay. Sa pa rele visye. Misye m pa konn si ton pran l pran. Depi w wè w gen manje, e panm! Li gentan parèt sou li abòne. E pa sa monchè, bon manje a li kontan bon manje. Ey, Maken, ban m di w bagay, jan m wè a misye genlè pa prale. Pa ale. E misye pa sou ale non papa. Ah, m mèt ale mesye. Oh, mèt lage monchè. Lage. Pa gen anyen nan baz la. Ey, ban m chita m rakonte nou yon pawòl mesye. Misye genlè pa sou ale non. Mesye, pa pale sou mwen. Ah, pa pale sou n ap pale monchè. Bon bagay m ap esplike misye papa. Si ti bagay n ap manje a, nou ka ban m yon ti kal ladan, ban mwen l pou m ale, men pa pale sou mwen. Poze, poze. Bon bagay m ap esplike. Sa s on bonbon w achte l nan sachè a, l tou kachte. Ya. Ouvè bouch ou. Oya. Apre w pa manje bagay la nou menm. Se nan katon ap panse menm. Goute anvan. Ou pa sou goute. Misye pa sou sa non. Ou pa konn goute bagay. M ta bay misye men. M ta bay misye men. M ta bay misye men misye visye. M pa t fèt marasa. Gòj mwen m ap bay men. M pa t fèt marasa. Se gòj mwen. Ey, ban m poze w kesyon. Gade, m ap bwè w ap vale. Wi, m ap bwè w ap vale. Ala bon wi. Ou wè sa m ap di w la depi w visye, e sa k pou rive w. Ou wè dèyè a, yo t ap pale nan baz la, ou pa ka fin manje bagay moun, epi ou pral pale mal. Sa pa visye papa. Se m p ap fè sa ankò. Non non men. Gade fou konpay. Men se sa toujou, ban m ba w goute bagay. Men non. Shit man!